Pran swen l, voye ti kòb pou li detanzantan, jis pou ba l chans pou l mande yon lòt nèg, pou yon lòt nèg pa ofri l. Li arive vyole konfyans mwen avèk pwòp frè m. Papa, nan lavi m fè de eksperyans nan lavi m, de eksperyans sa yo vin pote yon echèk pou mwen, vin pote yon malediksyon pou mwen. Ki laj ou gen la? Mwen ala de 27 an sou tèt mwen. M pa kache de di w, m se yon moun ke m pa renmen pase plizyè moun nan vi m. Tout rèv mwen se fè, tout rèv mwen se pou m gen yon grenn moun nan vi m pou m avanse vi m. Paske mwen se yon moun ke depi m gen yon moun nan vi m, se moun nan mwen konnen avi. Lòt moun pa enterese m, lòt fi pa enterese m. Pou le moman apre m fin resevwa yon frap èks mwen m te gen nan vi m te ka sipòte l, li arive vyole konfyans mwen vrèman mal anpil. Sa pa ban m fòs ankò ni pou m fè renmen, ni pou m avanse avèk yon lòt moun, ni pou m fè yon lòt moun konfyans nan vi m ankò. Men moun sa, ki moun li ye? Bon, se mennaj mwen, li se moun Tibiyon. Nan ki peyi w ap viv la a? M ap viv Sendomeng. Ebyen, ou konnen m ap viv nan yon peyi, m oblije poze kesyon an kanmenm, paske m ap viv nan yon peyi ki yon ti jan ouvè pou pale. Lè w ap di moun, w ap di mennaj, w ap di moun, w ap di mennaj. A kisa w refere w nan mennaj la? Èske se mennaj fi oubyen mennaj gason? Papa, mennaj fi pa. Hein? Fò w ka Mennaj, mennaj. Ok, paske ou konnen lè w ap di moun, moun, m pa konn kiyès nan moun yo, ou konprann? Ok. Sa vle di ke lè ke mwen di w, ok, lè ke mwen di w moun se mennaj mwen, ansyen ex mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Se yon fi? Egzakteman. Ok. N ap avanse. Ok. E fi sa mwen te chwazi, mwen te fè l anpil konfyans nan vi m. Avè l, m te wè avni m nan li. Ok. Pou m te avanse, m te gen anpil de kouraj, de anpil fòs pou m te pran anpil brimad ansanm avè l. Ok. M te prè m te sakrifye vi m pou m te ka avanse ede l nan tout bagay. Mwen te arive kite Ayiti pou m te ka sipòte l nan rèv li yo, paske rèv li yo te anpil, anpil, anpil. Li te gran anpil. Ok. M te chwazi kite Ayiti pou m te ka sipòte l avèk rèv li yo, avèk rèv mwen yo. Mwen se yon moun avèk rèv. Mwen te vle sipòte l nan tout bagay. Le moman ke mwen kite Ayiti, brèf, mwen antre isi, Sendomeng, mwen kite l ka manman m. Li arive fè m yon bagay ki vrèman egzajere anpil. Sa l fè w la? Se pa yon bagay ke m pa t sipoze lage sou rezo, men oblije paske se yon bagay ke m kenbe pèsonèlman, paske m pa renmen abize. Non, nan moman w santi ke ou ka kriye, kriye, ou ka rele, rele. Lenpòtans, tout sa w toufe anndan w ka pèmèt konsekans lan se ou k peye l. Ou santi w ka kriye, kriye. Ou santi w ka rele, rele. Si w gen yon bagay k ap fè w mal, se di pou di l, ki pou degaje konsyans ou, di l. Se pou sa nou la. Dakò? Papa, ban m di w, se pou jan ke a chak fwa m site non.